Rasta genyen menm. Trankil wi frè m. Ah wè depi ti kola fin touche l pa ret sou nou menn. Ah m panse w pat janm wè sa wi. Enben sa nap fè menm? Ah monchè gen yon ti bagay menn nap jere misye menn. Bagay misye patnè m. Depi misye gen lajan patnè m li pa konn moun depi lè n gen pa nou misye vin manje l avè nou. Depi nap jere misye patnè m. Ann ale menn. Gon ti bagay nap gaga misye patnè m epi n pran kòb la sou li. Frè, m pase wè w wi baz. Mwen kontan wi papa. Mwen sa l ye patnè m. Aprè kilè sa m wè wap pase lòt bò m pa rele w menn. Tèt chaje. Ou konn bagay yo. Kèk ti fanm pou ale bagay sa yo. Men konsa li fò fè speed men. Sa ye wi papa. Oh mesye a gen la menn. Poze menn. Poze. Kòman nèg ye? Nèg anfòm papa. Respè, respè, respè. Trankil, trankil la wi menn. Sak gen menn? Bon, la. Ok menn. E patnè m sak gen menm? Anyen pa gen non baz. Mwen menm pase m te pase yo 2 minit ba ou, bon mwen gen pi blòd ankò. Mwen tou lage baz. Mwen ok mesye, yon lòt fwa ankò. Gen menm mesye. Ah, ou konnen n poze menm. Pa wè nou menm non. Nou la, yon ti dlo m bezwen la apa. Oh, bon m ap pran pou ou non menm. Gen menm, gade misye papa. Ah, nou trankil wi baz, ou konnen. Nou toujou, e sa l ye papa. Sèvi ak misye. Sèvi avè l vagabon. Vagabon. Se pa manje w ap manje pa moun avè l epi pòs li ye. Sèvi ak se malèt anpil. M gaga l nèt. Sèvi ak misye papa. Banm pa wè nèg yo mesye. Ah, konnen nou la m poze. Ah mesye. Kòman madanm ou ye menm Steven? Ah, anfòm wi. Chaje fanm nan lari a. Ah, kote sa frè m? Mwen dlo mande mwen ti bwason m ap bwè mesye. Bwè bwason mwen. Gade misye papa, sa n pote la mesye? M pa gen anyen m pase wè w menn. Ou konnen m pa gen anyen. Men sa kilè sa m pase bò lakay nou mesye, bay kontwòl nou, m tou pase m ale menn. M pa rantre menn. Ou konnen nou la menn. Si w te vle wè nou, w t ap wè nou. Ou gen nimewo telefòn nou. Ou konnen m pa te ka moun konsa monchè. Depi avan la mwen m ap bwè ti dlo mwen mesye, m poze m la menn. Ou konprann menn. Se gwòg la bon anpil mesye fò n bwè l wi. E pote m ap pote l ale wi. E non po rele m wi menm, tèlman m bwè mesye. Fò bwè papa. Mezanmi gwòg la dous menn, gwòg la dous menn. Fò bwè rasta menn. Toujou frè. Pase l nou menm. E nou vin la e dlo nou bwè. Ale e kòmsi nou kite gwòg nou menm. Non nou toujou bwè, nou pa pote boure sou li, pa ou konnen semèn nan la patnè nou pa gen jesyon nan men nou. Ok. Nou pa ka pote boure sou gwòg la, lè n gen jesyon, nou fè sa, ou konprann. Se gwòg la, gwòg la bon, mesye. Gwòg la tèlman bon menn, lè m pote m ap pote l ale, ou konprann. Gon moun m pral rele la talè la mesye, k ap pase wè m la, ou konprann. Tèt chaje papa. Bon mwen dòmi la vre mesye. Dòmi lakay, dòmi lakay ou monchè. Gwòg la bon mesye. Shit man. Li genlè gaga wi menn, apa l kouche. Sa wap fè menn? Ah nap fouye misye monchè. Ah gade pou wè sa l gen sou li menn. Menn vakabon patnè m. Lè w gen paw, manje l pou kont ou, epi vin gaspiye moun patnè m, vakabon. Misye gen algo wi. Rete, gade lajan nan pòch li. Oh oh! Rete, sa sa ye la? Ah misye te dyab li te ye. Monchè voye lajan nèg la sou li n ale tande papa.